Yòl. Yòl. Qu'est-ce que tu as? Ah, problème, j'ai beaucoup de problèmes. Mais quel problème? En Haïti, on ne peut pas monétiser nos contenus Facebook. C'est pour cela que tous nos blogueurs partent pour l'étranger. Franchement. Ils sont partis. Cela m'indigne. Cela m'indigne tellement. Ou gen rezon, wi. Tu as raison. Ou pa ka konprann sa k ap travèse moun. Imajine w ke m gen yon ekip bèl videyo ke m mete sou entènèt. Malerezman, Ayiti pa ka, Facebook pa ka monetize an Ayiti. Tu imagines? An reyalite, an reyalite, Repiblik Dominikèn ki tou pre nou an la, li monetize. Tout bon? Wi, li se patnè, li se patnè Facebook. Ou wè sa m te di an? Se patnè Facebook. Èske ou konprann kounye a la, kounye a pou m oblije pou m fè yon ti kòb sou Facebook, m oblije al nan Repiblik Dominikèn, al pran imilyasyon? Sa gen la? A, a gwo pwoblèm. Maten m te. M vini la m wè dlo nan zye Yòl, dlo nan zye Yòl. A, pa okipe manzè yo, ou vini ou wè dlo nan je manzè. Ki pwoblèm pou manzè gen dlo nan je l? Sa w gen la? Li gen rezon, li gen rezon wi. Ki rezon? Sa l di w? Sa w gen? Sa w gen? M ap mache fè yon ekip bèl videyo sou Facebook. Malerezman, paske se an Ayiti m ap fè yo, m pa ka resevwa yon goud sou yo, pandan ke tout lòt kontni, tout lòt blogè ap fè kòb sou Facebook. Oh, se pou sa, se pou sa l ap pale, li gen rezon rasta. Mwen menm tou men, kalkile w byen rasta. Videyo, videyo ansyen videyo nou te gen yo men. Yo, si nou te la Sendomeng, nou t ap fè anpil kòb men. Ou konprann? Ayiti, Ayiti la pa elijib. Sa l ap di a se yon gwo bagay. Ah, m pa t panse se, sorry pou jan m pale a, se m konnen w se yon moun ki renmen, ki renmen. Bon, konsole w, konsole w, pase Ayiti gentan Ayiti. Alèz monchè. Bon men panse m ap panse la m wè si m te ka lage m yon lòt kote. M pa konn si nou gen panse sa a nou menm. Èske fò m fè kòb? Èske m k ap travay an ven? Elle pleure, elle pleure. Facebook menm li pa wè n ap redi, li pa wè n ap fòs, n ap travay di. Non cheri, ou pa bezwen kriye. Elle a raison. E vre wi menn, si m te konn yon kote pou m te rele Facebook. Oh, n ap bat li, nou fè krèy sou li. Ou pa ka mande sa l genyen avan. Ou pa menm konn sa l genyen menm. Sa l genyen, sa l genyen. Ou pa tande Facebook ki pa elijib Ayiti? Silans Yòl, silans. Pou fon ti pe. Pou videyo l ap, pou videyo l ap pede fè l pa ka fè kòb sou yo tandiske la Sendomeng peyi a elijib epi Ayiti pa ka elijib. Mwen m konprann li menn, m konprann li paske yo. L ap soufri vre menn. Pou kalkile w byen pou w ap pran solèy, pou w ap pase mizè pou w fè yon ti videyo bòdè pou w pa ka fè kòb sou li menn. Kounya la pou fè kòb ou oblije peye yon moun jere yon paj pou ou. Facebook pa ka la Sendomeng a Ayiti konbyen tan. Antouka premye fwa yon bagay gate jounen m konsa menn. Men m p ap rete non papa. Bagay sa nève moun monchè. Al avè l, al avè l. Antouka. Leve, leve. Leve, leve nou. N ap leve, bouda l ki twò gwo.